Li pa gen anyen. Jan n ap gade la, medam, mesye, sa se polisye yo menm ki antre nan primati a. Yo pran primati a daso. Donk gen lòt polisye ki te ap sekirize espas la, espas primati a, kay premye minis la. Enben, yo te anpeche polisye yo menm yo antre. Malgre yo antre, enben, yo kraze vit machin yo jwenn nan lakou a, yo kraze tout kamera. Enben, yo entèdi tout jounalis ki la pou filme. Donk, ou ka gade l, medam, mesye, se yon ekstrè nou genyen nan sa k pase anndan laprimati. Kote polisye yo menm, yo pran primati a daso, enben, yo antre, yo kraze, yo brize. Lòt polisye yo ki te la, te vle anpeche yo fè aksyon an, men malerezman, yo pa vle tire sou polisye parèy yo. Donk, se konsa aksyon an ye, li mennen nan primati. Donk, jan nou ka gade l la, se polisye yo zam a la men ki nan primati kote yo kraze kamera, yo kraze vit machin e yo anonse y ap pran direksyon èpòt, enben, pou y al tann premye minis lan k ap antre pou yo menm yo ka fè yo santi, enben, m kapab di, mekontantman pa rapò a sa. Direksyon w ap bay la, lari a gen pwoblèm. Sa e polisye yo ki rive nan primati la. Polisye yo trè an kolè nan primati, medam, mesye. Polisye yo an kolè la. Polisye yo an kolè la. Polisye an kolè, anpil tire, anpil moun k ap soti nan primati. Sa e polisye yo k ap antre kay PM nan la. Nan rezidans PM nan, polisye yo ap antre. Nou konnen gen ajan sekirite anndan. Sa k pral pase? Nou poko konnen. Polisye yo menm ap antre nan rezidans PM nan la. Yo antre. Donk jan n ka remake l la, se timoun ki kontinye ap sot lekòl. E se yon jounen lekòl ki gaspiye, yon jounen lekòl ki pèdi. Donk timoun yo kontinye ap sot lekòl la, paran yo. E nou wè anpil tansyon nan lari a. Gade kòman y ap kouri. Gade kòman y ap kouri pou yo rantre lakay yo. E moto ap vini agoch adwat. Yo oblije ap leve men yo pou yo mande moto pase. Donk sa e yo k ap sot lekòl la. Y ap kouri. Anpil, anpil, anpil moun Petyonvil la ap depeche yo pou yo antre lakay yo la. Se yon sitiyasyon ki konplike, mouvman polisye yo menm ki antame nan Petyonvil. Mouvman sa sanble jan n di l la, tèt koupe ak mouvman Fantom 509 nou konnen ki te fèt sou prezidan Jovenel Moïse. Enben kote polisye yo menm yo t ap reklame pi bon kondisyon. Enben jodi a se prèske menm revandikasyon men e ki parèt gon ti diferans ki piti. Diferans lan se mouvman an se pou mande e meyè kondisyon pou yo atake bandi yo paske yo gen twòp polisye ki mouri, twòp polisye ki viktim. Donk se nan Petyonvil nou ye la, nan mache Petyonvil kote enben sitiyasyon an li paralize, pa gen okenn machann ki ouvè biznis li jounen jodi. La medam mesye se mache Petyonvil. Mache Petyonvil nou konnen jan mache Petyonvil gen anpil moun ki toujou vin fè mache le maten nan mitan jounen. Donk jounen jodi a la nou ka gade se moun k ap prese rantre lakay yo, moun k ap sot lekòl. Men sitiyasyon vrèman paralize nan mache Petyonvil. pa gen machin, se sèlman moto k ap sikile, medam, mesye. Donk, nou wè moto k ap kouri a tout boulin, pa genyen moun ki vin nan mache, machann yo pa ouvè e ti biznis yo pa rapò ak mouvman sa a, enben polisye yo, yo antame la, medam, mesye. Donk, se yon sitiyasyon ki paralize tout aktivite nèt nan kapital la. Donk, se byen domaj, nou wè moun yo ki kontinye.